Ban m Kris pou m al nan syèl. Ban m Kris. Ban m Kris pou m al nan syèl mwen menm. E sa m bezwen. Kris pou m al nan syèl. Kris. Jezi m bezwen. Dèyè Jezi m ye. Ban m Jezi. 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 M pa vle sispann gen Jezi. M pa vle bouke avèk genyen Jezi. No! Ban m Jezi pou m al nan syèl. Ban m Jezi. E kou Jezi anndan m, m ap rayi peche. M ap kite peche. M p ap zanmi peche. Kontinye pou mwen remèsye nou tout, nou tout, nou tout ki abòne a chanèl la. Nou tout, men ki pèdi tan nou. Nou ta vrèman bezwen konnen kisa k ka ede nou prepare e rete prè pou le salut? Then stay tuned. Salut guys. Nòmalman se pa yon pakèt pil pale nou pral fè la. Paske sa nou pral di yo, y ap vrèman straight forward. Y ap vrèman dirèk. Ok? Nou pral pase sou kote, nou pral bwose anyen ba ou. But n ap just di w egzakteman si ke ou bezwen prepare vre pou rete prè, then men kisa ou dwe fè. Premye bagay la, tou senpleman se denonse, renonse, kite tout sa k pa bon nan vi w, tout sa k pa bon, tout sa k pa bon. Ban m di l ankò. Se denonse, se kite, se renonse ak tout sa k pa bon nan vi w. Sou kèlkeswa fòm li ye a. Vye karaktè nou genyen, vye atitid nou genyen, vye abitid nou genyen, tout vye bagay sa yo se bagay pou nou kite si nou bezwen mennen yon vi ki prè pandan ke n ap prepare a pou n al nan syèl. Ok? Mwen menm, m reyalize mwen preparasyon an dwe yon abitid. Preparasyon an dwe yon abitid. Jou ou leve chak maten ou bwose bouch ou, jou ou leve chak maten ou wè fòk ou lave vizaj ou, ebyen konsa li ta dwe ye pou nou menm. Sentete a, espirityalite a, sanktifikasyon an ta dwe yon abitid pou nou. Pou nou kenbe l konsa, kenbe l konsa, kenbe l konsa, toutan, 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 pou ke nou pa ta janm santi ke nou fin sanktifye ase. Ok? Ay si nou bezwen al nan syèl. Nou konnen tout pil lis peche k genyen yo. Si m ta di pou n site yo, mwen la m kwè n ap site tout, nou konnen yo. Then, an nou pa fè yo. Yes, nou ka tonbe ladan yo. Men, e pa kòmsi nou just pare kò nou, fwe kò nou. Non, non, non. Peche a ta dwe yon aksidan pou kretyen. Peche a ta dwe yon aksidan. Fè peche ta dwe yon aksidan pou peche, I mean, pou kretyen. Fè peche ta dwe yon aksidan pou kretyen. Jan w wè aksidan ye, ou pa t planifye pou li, ou sot nan lari an la, ou wè w fè yon aksidan, ou pa t planifye pou li, ou pa t konnen si ta fèt a ki lè, ou pa t konnen, ebyen se konsa peche a ta dwe ye pou nou menm kretyen. An nou sispann prepare pou n al fè peche. An nou sispann, gen moun konsi, m sonje yon lè sè m nan te di sa lontan, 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 lontan. M di, ou konnen gen moun ki kite yon city al yon lòt city pou y al fè peche? Yo kite yon state pou y al yon lòt state pou y al fè peche. Konprann? Ki di ke den se kite tout pil tenten sal sa yo nou konnen ki mete nou dekonekte avèk Kris. Ki mete nou dekonekte avèk Kris. Adiltè, an nou sispann fè adiltè. Si w gen mari, madanm, al kouche ak mari w ak madanm ou. Pa fè l avèk lòt moun. Sa se peche, sa ap redwi w nan vi espirityèl ou. Ou p ap ka fokis nan vi espirityèl ou. Ou p ap ka avanse, ou p ap ka pwodui, ou p ap ka pote fwi nan vi espirityèl ou. Fònikasyon, jèn fi, jèn gason, adilt, you know, kòmsi ki poko marye, men ki still livre kò yo nan vi seksyèl ap monte desann. M pa gen pwoblèm si w deyò a ou poko aksepte Kris, jwi w, fè sa w vle. Ou poko pran Kris. Men moun ki nan Kris yo, k al legliz, k nan di w ki bezwen a, k ap fè yon efò a, sa se youn nan bagay ou dwe retire nan vi w. Sispann fònike avèk moun. Si ke w ap fè efò e ankò ou bezwen rete pre. Mansonj. Ann nou sispann bay manti pou dan griyen. Ann sispann bay manti pou dan griyen. Gen moun nan, depi l ouvri bouch li, se yon manti l lage. Li konnen sa l ap di w la e pa vre, men l di w li kanmenm. Ipokrizi, ipokrit, moun nan ap ri avè w, men l konnen l pa ri vre, anndan l pa ri. Si w pa ka ri, then pa ri. Konprann? Si w pa ka ri, then pa ri. Se ti bagay ipokrizi sa yo, yo p ap mennen nou kenn kote. Tout sa, se e sa yo ka fè nou pa, e sa yo ka fè nou, ou konprann, pa rete sou liy nan. E sa yo. Kisa ènmi an fè li menm? Chak lè nou sou wout la, n ap mache sou wout la, ou konprann, sou wout levanjil la, n ap mache vre, nou an mouvman, epi tou ènmi an lage yon bagay, banp la, nou bese, nou pran li, epi n ale ankò, nou bese. Kisa, imajine w, si w ap pran tout tan w ap bese, ranmase yon bagay, ènmi an lage sou wout ou, di m non, w ap janm rive? Pafwa se pase sa ènmi an lage a, pase l wi. Levanjil pa konplike jan moun panse l konplike a. Men m konnen levanjil mande nou pou nou fè anpil abstinans. E sa fè nou bezwen diferan de mond lan. Nou bezwen diferan de jan moun yo ap viv nan vi an. Nou bezwen diferan. Ki di ke si jan moun nan abiye a, e konsa nou abiye tou, then kot diferans la? Konprann? Si jan moun nan lemond yo abiye, fè konsi konpòte kò yo, fè sa yo vle nan vizaj yo, a cheve yo, then ou menm ou fè l tou, what is the point? Ou vrèman bezwen konnen kijan pou mennen yon vi, yon vi ki prepare? Then se kite bagay sa yo, pa kontinye ladan yo. Epi tou fò w rete nan lapriyè. Fè lapriyè se zanmi w. Fè lapriyè se zanmi w. Fè lapriyè se zanmi w. Lapriyè ka zanmi w. Si w gen yon bagay ke ki anndan w, w ap goumen avè l dèzane, w pa ka retire, ou santi bagay sa ta vle bloke syèl ou, ou bagay sa ta vle, ou konprann, ta vle mete yon separasyon ant ou menm avèk Kris, jene pou li, jene. Senyè a t ap pale avèk disip yo, li di yo konsa, gen kèk bagay, gen kèk bagay nou bezwen, gen kèk bagay ki pou fèt, se nan jèn. Al jene, al fè jèn, menm ansyen yo wè ki jan ansyen yo te, ou konprann, te konn fè jèn. Estè ankò te fè jèn. Fè jèn, w ap delivre nan sa, nan nesesite w la, nan sa w bezwen pou avanse a. Ou konprann? Si se manyen ou pa ka pa manyen fi moun, ou pa ka pa, ou pa ka wè, ou pa, jene pou sa. Mande Senyè a, ou konprann, pou l desann ou, pou l tanpere w. Se sèlman ankò si ke ou poko marye, ou pa gen mari, ou pa gen madanm, ou dwe kalme. Konprann? Paske ou ka wè nan bat je. Senyè a vin wè w rete, kounye a la, kisa w pral di? Kisa w pral di? Kisa w pral di? Mwen menm m pa konnen si nou pran menm jan mwen menm mwen pran nan. Mwen menm, mwen se pi move bagay ki te ka pase nan vi m pou Kris la vini pou m pa ta ale. Mwen pi move bagay. Se konsi pou mwen, m ap reyalize, m di, den, pito m pa t janm fèt. Ke m ta vin viv la, vin ap manje poul, ap manje pwason, ap manje diri, ap, ou konprann, tout kote ou. Ban m Kris pou m al nan syèl. Ban m Kris. Ban m Kris pou m al nan syèl mwen menm. E sa m bezwen. Kris pou m al nan syèl. Kris. Jezi m bezwen. Dèyè Jezi m ye. Ban m Jezi. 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 M pa vle sispann gen Jezi. M pa vle bouke avèk genyen Jezi. No. Ban m Jezi pou m al nan syèl. Ban m Jezi. E kou Jezi anndan m, m ap rayi peche. M ap kite peche, m p ap zanmi peche. M konnen nou nou ka di, mezanmi, ti dam sa, chak lè l vini, se yon bagay peche, se yon bagay preparasyon, se yon bagay padone, se yon bagay. Men mezanmi, se sa pou nou, si nou bezwen ale nan syèl, menm lè n ap viv vi nou sou tè sa la, menm lè n ap viv vi nou, menm lè n ap viv vi sa wè nou gen la sou tè sa, leve chak maten, nou manje, nou bwè, nou sòti, n al travay, n al nan tout aktivite nou, mennen pitit nou lekòl, al chèche yo, pitit nou gradye, n achte kay, nou marye, mezanmi, tout sa yo se van dan lè wi yo ye. Sa yo pa anyen non mezanmi. Sa yo pa anyen ditou, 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 nou konnen an milyon fwa pa anyen non konpare avèk le salut. Konpare avèk vin jwenn Kris, aksepte Kris kòm sovè e senyè w. Se bagay ekstraòdinè wi. Sa fè nan tout fason ou te ka mete Kris anndan w, se chache mete Kris anndan w wi. E chache mete Kris anndan w wi, se pa neglije Kris non. Pa neglije Kris non. Pa neglije Kris pou anyen. Ban m di sa ankò. Pa neglije Kris pou anyen. Pa neglije Kris pou mari, pa neglije Kris pou madanm, pa neglije Kris pou pitit, pa neglije Kris pou travay, pa neglije Kris pou relasyon sosyal, pou relasyon familyal, pa neglije Kris. Pa mete Kris second. Pa mete Kris dezyèm nan vi w. Kris dwe premye nan vi w, nimewo 1 nan vi w. Si w pa t konn sa m di w sa aswè a. Si w pa t konn sa m di w sa. Mete Kris nan tout lestomak ou, nan tout anndan w, nan tout kò w, nan tout sa w ap fè, mete Kris ladan l. Mete Kris ladan l. Mete Kris ladan l. Pa annik viv vi w kòmsi l pa t anyen. Konprann? Li lè pou nou, li lè, m santi li lè pou nou panse. Panse avèk retou Kris, se retou Kris la ap fèt. M konnen vre, nou ka di ke nou gen dè zane, nou gen dè mwa, nou gen dè, ou konprann, like, one century ap pase. Syèk lan syèk, syèk ap pase vre. Men gon lè, mezanmi, fò l vini vre. An nou mennen vi de preparasyon sa nou bezwen pou nou ka prè. An nou mennen vi de preparasyon sa pou nou ka prè. An nou mennen vi de preparasyon sa pou nou ka prè lè Kris vini. Pou n pa tankou senk fòl yo. Lè Kris vini, senk saj yo ale, epi tou fòl yo menm, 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 e lwil y al achte toujou. Non, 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 nou pa kapab. We need to be ready. Yes, we have to be ready. An nou pare non. Oh, Jezi. Nou pare. Li pa fasil. Li pa fasil, men avèk pouvwa Kris la, avèk otorite Kris lan, avèk lanmou l ak Sentespri, n ap kapab, n ap kapab. Kris ka debarase nou nan priye n ap fè, mande Kris pou l debarase, mande Kris pou l debarase nou, pou l debarase nou, pou l debarase, mande Kris pou l ouvri zye nou, mande Kris pou l ouvri antandman espirityèl nou, mande Kris pou l travèse nou, mande Kris. Mande Kris pou l travèse nou. Mande Kris pou l travèse nou. E m konnen n ap pase. Ke Senyè a fè nou gras, mezanmi. E sa m te vin avè pou montre nou fason men ki sa l ye. Ok? E pa kòmsi yon pakèt pil lèkti, yon pakèt pil bagay, tou senpleman se son chanjman de vi li ye. Preparasyon son chanjman de vi li ye. Jan 2 Korentyen 5, 17 di nou an. Son chanjman de vi li ye. Tout sa w te konn fè yè yo, kounye a w pa fè yo ankò. Moun ou te ye yè la, kounye a w son moun ki chanje. M te konn fònike, kounye a m pa fònike ankò. M te konn fè adiltè, m pa fè adiltè ankò. M te konn ba manti, m pa ba manti ankò. M te konn fè tèl bagay, kòmsi tout bagay ou te konn fè k pa bon yo, ou kite yo. Yo pa fasil pou kite. Se goumen w ap goumen pou w kite yo. And then goumen pou kite yo. Si se jene ou ka jene pou kite yo, jene pou kite yo. Peye yon pri pou sa. Si se vèy de nwi ou ka fè pou kite yo, fè vèy de nwi pou sa, pou kite yo. Paske si se pa sa nou fè, m ta vle nou pran sa kòm yon reyalite, paske li reyèl, e l vrè, e l ap vini. Kit nou pare, kit nou pa pare, l ap vini. Rete ak lapè Senyè a, mwen renmen nou anpil, anpil, anpil nan Kris. E ankò, pa bliye abòne avèk chanèl lan, pa bliye kòmante, like, and then share li avèk yon zanmi, yon fanmi, silvouplè, silvouplè, e m konnen Senyè ap kontinye beni w. Rete avèk lapè Senyè a, Bondye beni w.